35 an. Mwen menm k ap pale avèk nou la, je suis un enfant de la crise. Paske kriz sa a, m viv li nan chè mwen. Mwen sonje lè 7 fevriye 1986, moun lakay mwen kouri mete m nan machin, voye m ale Pòdepè, paske m te lekòl Pòtoprens. Paske moun ap, y ap boule moun Pòtoprens. Y ap tiye moun nan Pòtoprens, y ap boule kay Pòtoprens. E poutan 35 an aprè, jodi a se mwen k prezidan. Mwen wè se menm bagay la nou soti pou nou viv apre 35 an. Sa vle di nou pa grandi sur le plan politique, gon matirite politik ke nou sipoze atenn. La pédagogie de l'alternance démocratique. Kote m ye a la, m prale. Mwen pa nan afè rete sou pouvwa ankò. Lè manda m fini, m pral fè wout mwen, men pou m ale. Il faut que cette pédagogie politisyen yo kòmanse konprann li. La pédagogie de l'alternance démocratique, fòk gen eleksyon ki fèt. Se tankou lè w leve maten fò w manje, lè w rive aswè fò w dòmi. Depi w rive nan fen manda w, fò w fè eleksyon. Sa vle di. Se sèl mwayen ki genyen pou moun dirije yon pèp, se lè se li menm ki ba w pouvwa a. Men sèt istwa yon gwoup moun chita nan Pòtoprens, se yo ki gen gwo koneksyon, gwo kontak, epi yo konprann se yo k peyi a. Mwen menm, pandan m la kòm prezidan, se chanje mèt, chanje metye. Le pouvoir appartient au peuple haïtien. Et je veux le dire clairement à la communauté internationale, c'est le peuple qui doit décider quel président qu'il veut pour le diriger, quel sénateur, quel député, quel magistrat et quel gazette. Ce n'est pas un petit groupe qui habite à Port-au-Prince qui pense qu'il peut prendre le destin de ce peuple en main. Le destin du peuple appartient au peuple. Et c'est à travers les urnes que le peuple va dire au monde entier, voilà qui je veux pour me diriger. Eleksyon se yon obligasyon. Pa gen jan on moun ka nan ti pas kout ankò. Nou nan 21èm syèk. Afè ti pas kout la fini. Li fini nèt. Sa vle di tout moun ki vle vin dirije peyi a, ki vle kanpe kote m kanpe la maten an pou m ap fè diskou kòm prezidan, lase bòt ou, pa gen chemen kwochi. Se tankou m tou di sa, m pa menm konprann lòt wout yo. M pa menm konprann sa lòt moun ap di yo. Paske mwen menm mwen konnen ke m prale. Jodi a fè m 4 an, 1 mwa e 1 jou prezidan. Manke m 10 mwa, 29 jou prezidan, m al fè wout mwen. Pou m bay pouvwa bay yon lòt moun ki pou vin dirije l nan, se sa nou pale de pédagogie de l'alternance démocratique. M vle pou m pale avèk frè m ak sè m ki nan opozisyon an, pou yo konprann byen jodi an, moman ògèy la fini. An nou chita pale ansanm pou lapè tounen nan peyi a, pou gen lapè nan peyi a, pou ke eleksyon fèt e moun ki rete nan gran gozye yo, moun ki rete nan kapotiy, moun ki rete mond òganize, moun ki rete Lèziwa, Tibiwon, Koray yo, moun sa yo, pou yo gen dwa vin vote moun yo vle pou dirije yo. 35 an de tibilans, 19 prezidan, e pandan 35 an m te sipoze setyèm prezidan peyi a. Gon pwoblèm. Yon pwoblèm ki idantifye, un problème identifié est à moitié résolu. Le problème de l'instabilité politique en Haïti n'est pas un problème chronique. C'est un problème qui a des hommes et des femmes aujourd'hui qui pensent que nous devons nous mettre ensemble pour résoudre ce problème. Parce que le pays a besoin de la stabilité politique pour que les progrès sociaux et économiques puissent connaître le jour. Haïti a besoin des élections aujourd'hui. Et la population haïtienne, dans des sondages réalisé entre décembre et aujourd'hui, les sondages sont clairs. Le peuple demande une nouvelle constitution à 86%. Cela veut dire, ce n'est pas l'affaire d'un président. Moi-même, je l'ai dit, je ne suis pas candidat à ma réélection. Je ne serai pas candidat. Les élections qui vont avoir lieu le 19 septembre de cette année, Jovenel Moïse ne participera pas dans ces joutes électorales. Se pou sa m klè pou m di tout moun ke jodi a, zafè konstitisyon an pa zafè pa m. Mwen menm, sèl sa m la pou m fè, se kreye kondisyon pou ke Konsèy elektoral la jwenn bon jan mwayen pou li mete tout bagay an plas pou gen bon jan referandòm ki fèt nan peyi a. M kwè medam, nou sot tande minis kondisyon feminin nan, moun ki nan dyaspora yo, de pi gwo benefisyè nouvèl konstitisyon sa a, se fanm ak dyaspora a. Sa vle di, twazyèm pi gwo benefisyè se jenès la. Paske m wè nan tèks mwen li a, on moun apati de 25 an, gon bann gwo fonksyon w ap kapab okipe nan peyi a. Sa vle di, fanm yo, dyaspora a, jenès la, reveye nou, pran desten nou an men pou nou kapab mete peyi a sou wout chanjman nou reve a. Pèsonn p ap fè l pou nou. Mwen di ankò, menm mwen menm k ap pale la, m pa ka fè l pou nou. Sa pou m te fè a, mwen fini. M fè l deja. M pran kouraj mwen. M mete komite a sou pye. Mwen pwofite remèsye e felisite kouraj manm komite konsiltatif endepandan an. E, medam, mesye, m ap di nou, peyi a ap rekonesan anvè nou, lefè ke nou t aksepte vin fè benevola sa a. Paske m konnen gen anpil nan nou ki te gen menas de mò sou nou. Nou pa t pè, menm jan ak mwen. Sa vle di jodi a, komite konsiltatif endepandan an, nou rive nan yon kafou kote tèks la, jan mwen te di ke konstitisyon an fò tèks la an kreyòl, fò li an franse, mwen felisite nou e konplimante nou, mwen wè ke tèks la, li gentan soti ni an kreyòl ni an franse. Sa vle di, moun nan peyi a ki pa pale franse yo, moun k ap viv lwen, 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 lwen yo, moun sa yo jodi a ap ka li e konprann avan pwojè konstitisyon sa a, menm jan avèk tout gwo save nan peyi a. Chapo pou nou, paske tout moun t ap di peyi a pa gen moun, men nou pwouve ke peyi a gen moun. Nou pwouve ke de gwo tèm ke mesye dam nan peyi a yo mete, yonn ki rele lapè, lòt la rele le désespoir, nou menm, nou afwonte yo, menm jan avèk mwen. Nou afwonte la peur et le désespoir ki fè ke jodi a, gon avan pwojè konstitisyon ki nan peyi a. E m mande chak Ayisyen ki la a, fò n pa pè, fò n pa dezespere. Jenès la, fò n pa dezespere, paske mwen pa konnen pèsonn di m ki peyi sou latè se peyi a k konstwi moun. Ban m on peyi pou m rele leksepsyon. Tout peyi yo se moun ki konstwi peyi yo. Pa gen yon peyi sou latè. Sa vle di jodi a, medam, se pou nou mare senti nou, menm jan ak madan Sara yo. Pafwa machin chavire avè yo, m sonje bèlmè m, de regrete memwa, ke kriz politik lan, li fè yon kriz tansyon, li pa la jodi a, li fè yon kriz AVC. Yon nouvèl li pran, yo di l ke y ap vin chèche m lakay mwen pou tiye m. E l fè yon kriz, jodi a l pa la. Men m sonje li pou m, li te di m, Nèl, m fè 8 aksidan deja, machin chavire avè m 8 fwa pou m te pran swen timoun yo. Medam sa yo jodi a, m voye yon gwo kout chapo pou nou e kote l kouche nan tonb li an, li pouse yon premyè dam nan peyi a avèk do kamyon. Se pou m di ke moun sa yo jodi a nou pa gen dwa pèdi espwa. Pa kite moun fè nou konprann, jan m tande sa, ke peyi a pral kraze, tout bagay pral boule. Non. Se toujou konsa yo fè. Depi 35 an. A chak moman sistèm nan rive pou l kraze, pou l rejenere tèt li, li di w ke peyi a pral kraze. Enben, jodi a, pa gen peyi ki pral kraze. N ap met tèt nou ansanm pou n kwape kidnaping, menm jan lapolis, premye minis, chapo pou ou, kenbe pa lage, pou nou mete kidnapè hors d'état de nuire. Jan m te di l, bandi pa la pou dire lontan, bon m on bandi. Ban m on bandi ki gen cheve blanch pou m rele l eksepsyon. Bandi toujou mouri jenn fanm, jenn gason. Sa vle di jodi a depi on nonm se metye sa w chwazi pou fè, se on sèl wout ou chwazi tou, se wout simityè. Se pou sa, CSPN nan, lapolis, lajistis, sekirite piblik, tout moun mete yo o travay. Pèp la mande lapè. Se sa l mande, se sa popilasyon an mande. E jodi a, kèlkeswa sakrifis ki gen pou fèt pou lapè sa a, nou tout ansanm, se pou nou mete men pou nou jwenn li. Paske se pè sa a, se li menm k ap pèmèt nou mete peyi a sou wout chanjman ak wout devlopman tout bon vre a. Mèsi anpil.